konsa w ap pale de relasyon mwen menm ansanm avè w konsa w ta santi pou w vin kraze l? Non, paske m santi m pa byen depi yon 2 jou, m oblije al chita pou m repanse bagay yo paske sa pa fè m byen ditou. Konprann? E m p ap rete non, m panse ke n ap gentan. Non cheri, ou pa ka ale konsa, ou pa ka annik ale konsa cheri, m pa gen ansanm avè w. Si m pa santi m alèz cheri, si m pa santi m alèz. Men m pale ansanm avè w pou konprann mwen. E m pa di w ou pa pale ansanm avè m, men m pa santi m alèz, kè m pa kontan. Kè m pa kontan pou sa k fèt la. Èske se mwen menm ki fè w? M pa di se ou ki fè l. E si se ou ki te fè l cheri, m pa t ap vin la. Ou konprann, m pa t ap vin la, se paske se pa ou ki fè m li, men m te vle vini jis pou m fè w konnen ke sa pa fè m byen. E gen desizyon ke m ap oblije pran. Non, cheri, kanpe. Non, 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 kanpe. Ann kite sa, kounya la, ok, m pale avèk timoun nan, men sa fini, kounya la fò nou pale. M pral panse sou sa, m pral panse sou sa, epi m ap rele w pou m di kisa m panse. M p ap ka pale. Konsa w imilye m la? Mwen ansent. Ou ansent? Kòman w ansent lan? M ansent cheri, m pa renmen reyaksyon w. Pou kiyès w ansent lan? Pou kiyès m ansent? E pa sa w di la? Wi e sa m di w, pou kiyès w ansent lan? W ap janm fè sa ankò.